Mademwazèl, avè w m ap pale wi. Kisa? Èske w prepare sa m te di w prepare depi maten an pou mwen deja? Mwen menm avèk tout bèbèt. Kounye a mari l mouri, kiyès li antrave? Se mwen menm avèk bèbèt li di ki tiye mari l. E Louna mwen inosan. Pou Dye wè m pa konn anyen nan bagay sa. Ou sur de sa? Oh, Louna, ou pa fè m konfyans? M pa konn bagay konsa, Louna. Men. Ou wè m di w fè yo? Pran ti malèt ou epi degèpi w nan kay mwen an la. Si gen pou sòti, se ou k ap sòti. Ya, si gen pou sòti, se ou k ap sòti. Eben m pran nan Mari Jan. M ap konnen. Mari m pa di w isi a, kote w ap demere a la. Se mwen k peye l, se mwen k bòs isi a. Mari m pa di w sa? E vre, Mari w pa di w tou si pitit k anndan vant mwen an se pou li? Kisa? Nèk rete konsa m ap fè travay la, m resevwa yon mesaj de telefòn Baltazar. Genlè se an plèn aksyon bagay la te ye, li vle fè m konnen sa k ap pase a. Epi m resevwa mesaj la. M fè tout efò m pou m rantre an kontak avè l, m pa ka jwenn kominikasyon. Epi aprè m vin resevwa yon foto de kò l kote l kouche atè. Kisa? Wi. Moun nan voye mesaj la ban mwen, moun nan voye foto a. M eseye retounen moun nan apèl la, pa janm jwenn kominikasyon. Mèsi anpil tande. Mèsi. Mèsi anpil akoz de nou menm jodi a m pèdi mari m. Akoz de ki nou? Nou koz mari m mouri. Men jodi a, m lage de bra balanse ak on pitit. Akoz de ki nou? Ou fè tout sa w ap fè a pou tout moun ka pran mwen menm avèk Bèbèt kòm de vye moun, kòm de kriminèl. Epi tout moun ki kache dèyè bagay la se ou menm.